Anpil moun poze kesyon sou tèz ke m te avanse yo, les différents cas de figure par rapport à l'assassinat de Maître Monferrier Dorval, le bâtonnier. Donk, anpil moun te kontan de analiz nou. Men, analiz nou pa t fini, anfèt. Paske e konsa nou ye, menm si yo di m gen de moun ki te yon ti jan fache. Gen de moun ki te yon ti jan fache, trè byen Marco, pa rapò a sa n te di, men nou kontinye ap chache enfòmasyon de manyè objektiv pou nou kapab enfòme popilasyon. Nou te di y arete yon moun. Lè nou di y arete moun nan, n ap tounen sou li. Lansyen jounalis e misye ka kandida a la prezidans, Watson Désir, un jeune, paske fò n bay jèn sa yo chans yo. Misye pale avè m e misye ekri yon tèks, li poste yon bagay, li di, li konfime GPPC di li arete yon moun. Epi gen moun sou fowòm nan k joure misye, yo di se paske misye bezwen mikwo nan men l, li pral kandida etsetera ki fè l ap reprann bagay GPPC etsetera. Men ekout, m souri epi men m pa reponn. Paske anfèt, sou rezo a, moun nan gen dwa di sa l vle, mwen menm mwen pa ka di sa m vle. Paske se yon jounalis m ye, m pa ka pede kòmsi joure avèk yon moun sou rezo. Menm jan, gen de nèg ki pa jounalis, k ap poste, k ap pale, k ap di yon pakèt bagay. Nou respekte yo, e sitwayen yo ye, men yo pa jounalis. Paske metye a gen nòm, li gen prensip. Evidaman, gen de erè yon jounalis k ap fè. Jisteman, sa k fè ou kapab di jounalis la fè erè, paske m konnen gen deyontoloji, gen etik, epi l fè yon erè. Men gen de moun ou pa ka di l fè erè. Se sa, tout sa moun nan ap fè a, se de bagay emosyonèl ki pa gen anyen a wè ak metye a. Donk, je profite pou saluer Robert Denis, hein, Bobby. Bobby ki, m te kòmanse avè l nan Telemax. Misye nan kay la anba, e m pwofite m salye l. Donk, n ap di, nou pa bezwen fè twòp pawòl anpil nan kesyon enfòmasyon isit. Nou pa bezwen bat kò n twòp. Lè w gen nouvèl ou, ou gen nouvèl ou, ou bay li, kounye a moun ap tann kilè Scoop ap bay li. Si Scoop pa bay li, gon ti pwoblèm. Oke, gon ti pwoblèm. Donk, lè nou bay yon enfòmasyon, fò w fè yon ti tann anvan w reyaji. Donk, nan kad asasina batonye a, yo pwosede a l'arrestation de certain Mackinder Fils-Aimé. Ou wè m poko sa. Haïti Débat. Haïti Débat. Haïti Débat. Yo pral a la Cour des comptes. Bwagene, ansyen elèv mwen. Scoop! Scoop! Prezidan Cour des comptes. Ansyen elèv mwen, misye. Ou konn paske ou konnen. Misye vye de la vie. La lontan. La lontan, fin granmoun. Fin granmoun. Gédéon, tout nèg sa yo. Ou konn, donk, y arete Mackinder Fils-Aimé. Misye abite nan Juvena. E daprè enfòmasyon yo rive bay, Mackinder Fils-Aimé fè pati yon gwoup bandi. Daprè enfòmasyon ke yo bay. Paran la, paran do ap kriye, yo pa konnen. E Mackinder se te bra dwat yon pèsonalite enpòtant ki te yon wo fonksyonè de Leta. Ki te yon wo fonksyonè de Leta e ki t ap travay nan ministè de l'Intérieur. Scoop! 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 M pral fè nou wè kiyès. Jèn sa, Marco Val, De Gaulle, Walter. Misye te enplike nan skandal viza. Nou sonje nan ministè enteryè, te gon bagay viza ki t ap pale, lè yo t ap vann viza pou moun pati a. Kòb bagay sa, enben misye te ladan l. Donk, e pa mwen k ap di kiyès. Tout moun ap gade pou wè a kiyès misye byen. Donk, l'affaire des voyages. Anpil vwayaj k ap òganize, zen pete kòb nan ministè enteryè. De Gaulle. Pa fè sa. Salye tout moun Kafou Fèy. Donk, se yon nèg ki toujou ame. Selon moun k ap viv nan Juvena. Scoop! E misye fè pati d'un gwoup ke gon sèten Vilpique ki pral kandida nan Petyonvil, misye fè pati de ekip nèg sa yo. Vilpique la se yon pwopriyetè d'un bank bòlèt, misye vann kleren, bagay, et cetera. M pa konn si Vilpique la e mwen di non. M di l fè pati de yon ekip. Selon enfòmasyon k ap sikile nan Juvena, Scoop! Enspektè de polis Alix ki te mouri nan stasyon gaz la, Sent Terèz la, lè yo krible l a bal la, nou sonje mesye? Bon, nouvèl sa fè konnen se Makende ki manje misye a men menm. Nouvèl fè konnen. Lòt bagay ki fè yo te tiye enspektè a, sanble enspektè a t ap konbat bandi nan Juvena. Scoop! E bandi sa yo t ap chache yon jan pou yo kraze enspektè a, pou yo ka gen kontwòl Juvena. Toujou selon enfòmasyon ke yo bay de source digne de foi. Metye a pwoteje w nan sans sa. Kijan yo pral arete Makender? Se sa moun ta renmen konnen. Paske nou te vle fè ti pale avèk moun yo. Wè, sa di, m trankil jodi a. Scoop! Scoop! M trankil, kalm. Si moun konn swiv Scoop, e si Makender te konn tande Scoop, yo pa t ap arete l. Mwen di, ak telefòn nan y ap kenbe moun nan. Ou sonje, Walter? Ak telefòn nan y ap kenbe moun nan. Ce monsieur connu pour Makender, hein, pa konn kot papa te bay non sa, Makender, misye pa sanble ayisyen ditou, paske li ta rele Gary, Mako, Kanpann, Val, ou konprann? Se sa k fè misye osi briyan, pou l detwi les hommes brillants. Donk, Makender, Men kijan yo pral arete l. DCPJ, les enquêteurs de la DCPJ, nèg pa m yo, DCPJ a, yo konnen lapolis la, e afè Gary Pèpè sa l ye nèt. E m kandida la, m bon avèk lapolis la, e mwen sèlman tou k ka chanje kondisyon polisye yo. Yo tout konn sa. Paske tout nèg ki monte, yo ba yo manti, yo itilize yo. Lapolis la poko janm o pouvwa. M ap regle afè pa m tou la, sa w di. Hein? Hein? M ap regle afè pa m. Ou pa kandida. Wi, m pa kandida. E Makender vann yon dam telefòn nan. Li retire sim nan ladan l, epi l vann dam nan telefòn nan. Epi dam nan, bèl telefòn li, achte sim, li met ladan l. Kòmsi dam nan pa konnen. Men telefòn nan fonksyone. Yo pa ko konnen. M te di yo sa, DCPJ swiv telefòn nan. Lè w pran telefòn yon moun, depi yo bezwen pran telefòn nan, depi telefòn nan gentan sèvi deja, kèlkeswa kote l ye sou latè y ap konnen. M di sa nan emisyon an. Mwen te di sa nan emisyon an. Donk, Dam nan ap travay a telefòn li a, epi lòp! Nèg DCPJ yo parèt sou li, pap, yo di madanm kote w bay telefòn sa. Fò n fè yon ti tann, pa twò prese, nou renmen, nou renmen konn sa k pase. Donk, kote m rive la, nan men dam nan telefòn nan ye. Kounye a, m ap sote yon pati, paske fò mwen tann, nou renmen istwa twòp. Fò nou tann, se yon bagay n ap rakonte peyi a, tout moun nan peyi a ap branche la, m konnen. Scoop! Scoop! M ap reponn sèten nèg kounye a. Lè n ap bay manti, konnen tou manti pa fon. Nou montre foto Monferrier Dorval avèk yon ti kare nan pòch li. Epi nou gentan di se manti lapolis ap fè, yo pa jwenn telefòn nan paske telefòn nan te ret nan pòch li. 1, ou akize jij de pè a. 2, ou akize tout moun ki te la lè yo t ap fè pwosè vèbal la. Nou mechan, fò nou pa fè sa. Sa k pou di nou Monferrier pa t gen 2 nimewo. 6 telefòn, yon telefòn te nan pòch li, poukisa? Ok? Kounye a, il reste à savoir si kote Makender te jwenn telefòn sa. Ok? Mentnan kounye a, m ap tounen sou dam nan. Telefòn nan men l, bay. Epi yo mande l kote l bay telefòn nan. Li di se vann Makender vann mwen telefòn nan wi. selon enfòmasyon ke yo ban mwen toujou. E pou m pran tout rekil, wi, pa rapò a sa m ap di a, pou m pa vin di m te bay manti. Se enfòmasyon yo ban mwen. Epi, nèg DCPJ yo di, èske madanm ou kapab rele moun ki te vann ou telefòn nan? Li pran telefòn li, klop, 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 li sonnen. Alo, Makender, vin kote m pase m bezwen w. Makender nan zòn Jivena a. Makender ap debake, epi bagay DCPJ. Bap! Yo met men sou Makender. Yo fouye Makender, yo jwenn sim Monferrier Dorval la nan pòch Makender, selon enfòmasyon ke yo ban mwen. Se pou si yo pa jwenn sim nan, pou yo pa di m te di wi. Tout enfòmasyon m gen la, e ban mwen yo ban mwen yo. Yo jwenn sim nan. Mentnan kounye a, Gary ap pale. Scoop! M ekate yon premyè tèz. La thèse de l'opposition formelle a pouvwa. A mwen ke Makender vin idantifye otè entèlektyèl la se yon moun nan lopozisyon ki te voye l. Men pou le moman, sa n gen nan men nan, n ekate sa. Dezyèm tèz m ekate. N ekate tèz kesyon afè Sogener t ap regle a. Kòmkwa, yo ka pèsekite lèvòb, etsetera. Tèz sa a, m ekate l. Twazyèm tèz mwen te di a, tèz pouvwa. A non, la fò m kanpe sou tèz pouvwa. Piske Makender t ap travay pou ministè enteryè, hein, Makender c'est un activiste du PHTK, donc la thèse du pouvoir doit être maintenue. Se sa k fè m vin pale jodi a. Scoop, scoop, Cette thèse doit être maintenue. Ok? Kounye a, A priori, yo kenbe asasen an. A priori, yo kenbe l. Mentnan fò misye pale pou l di pou kiyès li t ap travay. Lè yo pran misye, premye bagay misye di, m pa janm manyen zam nan vi m. Daprè sa yo di misye eksplike devan nèg DCPJ yo. Enben, ann al gade pou nou wè si Makender pa janm konn manyen zam nan vi l. Menm Makender sa k pa konn manyen zam nan vi l, daprè ankèt ke nèg yo mennen, anpil moun mennen nan Jivena, misye te enplike nan yon skandal piblik kote l te gen yon pwoblèm avèk yon dam. Dam nan ap soti a machin li epi l frape machin chèf la ki se Makender. Misye rale zam ni. Misye rale zam ni, misye rele tape fi a. Pandan misye fè sa, li rale zam ni, atan, tande byen sa m te di, misye di pa manyen zam. Il arrive que Gospel, komisè Petyonvil la, ap pase an menm tan. Gospel a chèf yo desann, yo pwente sou misye. Y arete Makender. Sa m t ap di yo, m te ka ba yo kondisyonèl, paske se lòt bagay. Sa m konfime l ke Gospel te arete misye avèk yon zam. Scoop! Donk, DCPJ, kòm misye di l pa manyen zam, w ap moute nan Petyonvil la, epi w ap gade pou wè, nan minit yo, kilè yo te arete misye avèk yon zam ilegal. Kounye a m ap bay DCPJ pis toujou! Paske se mwen ki ka fè bagay sa yo, nou pa konnen. Lè misye rive nan komisarya a, certaines autorités compétentes avaient appelé le commissaire Rosfeld pour libérer Makender. DCPJ pral oblije al anwo a et on peut appeler Gospel pour demander à Gospel kiyès ki te mande w lage l, èske se yon jij ki te mande w lage l. Paske, e nan mwen fè ryen mye mwen. E nan mwen fè ryen mye, sa vle di mesye otè entèlektyèl la. Yo te rele pou misye yo lage l. E Gospel a di san presyon. Piske dam nan, petèt presyon pa presyon, vin deziste, e moun te rele, misye di, li lage Makender. Men l kenbe zam nan. Kounye a, m ap mande ak DCPJ, zam sa yo te kenbe a, fò y al chache l, pou yo gade pou wè konbyen moun ki mouri deja ak zam sa. Vous écoutez la radio. 107.7 FM stéréo. Sa vle di ou pa yon pakèt bagay ki te pase. Donk, yo lage misye, misye ale. Moun enpòtan te rele, etsetera. Mentnan, resaman, gon chofè taksi moto ki rele Jean Daniel. Misye gen kont avèk ce fameux Mackinder, et il a été, Mackinder fizye misye devan tout moun. Un témoignage recueilli par Jean de Jimena. E Mackinder ap sikile nan machin Toyota Land Cruiser. Nimewo AA 07 240. Papye yo pa sou non l, li se non, li sou non on lòt moun. Mande ak DCPJ, al gade ki non ki sou papye sa. Stereo. Scoop. Mezanmi, menm si Mackinder pa vle pale, men l ap jwenn asasen Monferrier a, otè entèlektyèl Monferrier a. Gade, e pa nan manifestasyon non m ye la. M nan travay dankèt. E nèg ki nan bawo yo, yo gen plis konpetans pase m. Dayè, e yo k pou te fè bagay sa. Men kòm mwen menm jistis m ap chache, m pa nan politik. Ou wè, si m te nan politik, e pa konsa m t ap fè emisyon. M pa nan politik la. M ap bay tout sa m konnen. Donk, e selon toujou e enfòmasyon ki disponib, kòm genlè gen plizyè nèg ki patisipe, gen yon sèten Black ki genlè patisipe nan kesyon sa a, pou elimine pis Black la, yo gentan tiye Black. Black mouri. E pa Black pa nou an non. Yo tiye Black. E kounye a, tout moun ap chache foto Mackinder. Yo mete l sou rezo, etsetera. Men, misye lye a yon pakèt moun, e gon yon sit ki pou youn nan patwon misye yo, ki gen foto misye k ap di 200, 300 foto. Yo annik arete misye plap. Foto yo disparèt. 107.7 FM. DCPJ pral gade pou wè, nan foto ki gen rapò ak bòlèt la, kiyès ki retire foto sa yo e ki, e pou ki rezon yo retire l. Donk, mentnan, lè minis Audin monte nan ministè enteryè, misye yon lis non moun. Misye wè moun sa yo chaje de misyon. San badj. Misye pa janm wè moun yo menm. E ou sonje misye pran desizyon, li revoke tout badj e l kraze afè chaje de misyon an. Donk, Mackenzer faisait partie de ces gens considérés comme chargés de mission ki te nan ministè enteryè. Sa vle di Mackenzer gen patwon. Kounye a nèg kòmanse ap tranble la. Donk, DCPJ 107.7 FM Stereo. ap pran telefòn Mackenzer. Li pral gade, l ap fè istorik telefòn nan, l ap wè tout gwo chèf ki te pale a Mackenzer nan peryòd asasina. DCPJ sipoze envite tout pou vin pale, y compris les anciens ministres ki konn pale avèk Mackenzer. Paske le crime, li santi PHTK. Li santi moun ki pwòch. Paske gon bann tèz ke y ap monte, y ap pede di ke mwen menm mwen pa ka vin ak tèz sa, paske m pa gen agiman pou li, paske m pa nan politik. Men si m di ke l lye avèk moun, yo pral gade, y ap wè. Yè si w t ap swiv premye minis lan, fò w ta ase entèlijan, kòm ou pa gen enfòmasyon, ou p ap konprann. Men lè mwen m gen enfòmasyon, epi m wè Jouthe parèt, epi Jouthe di tande non. Sou kesyon bagay Monferrier Dorval la, li te mèt se te mwen, y ap arete m. Li te mèt se te nan tèl ministè, y ap, ou pa t wè misye t ap di sa? Y ap arete m. Se yon pwen l ap tire. Se yon pwen l ap tire sou nèg ki te nan pouvwa petèt ki patisipe nan krim nan. Bon, kounye a, m ap fè de lòt analiz avèk nou, bagay pwentu.